Kowòdinasyon Emèjans Patriyotik ak gwoup fanm yo konstate pou yon lòt fwa ke gouvèneman Ariel Henry a toujou nan enkapasite pou l kreye yon klima de konfyans ak serenite nan peyi a. Paske sitiyasyon vin pi pèplèks chak jou. Ensekirite ap anplifye nan tout peyi a. Nèg ak zam yo kontinye ap teyorize popilasyon an. Gwoup gang yo ap pran le laj pi plis. Fas ak yon polis nasyonal ki politize, ki vin rann enstitisyon fragmante. Nan yon sitiyasyon parèy, n ap mande ki veritab wòl direktè pnh la. Pi pre nou la nou sot konstate kòman nèg ak zam antre nan radyo Zenith FM, yo tire polisye, alò nan sou komisarya Bon Repo a, yo fè tantativ pou boule radyo a. Nou menm nan Emèjans Patriyotik, nou deplore sitiyasyon sa. E n ap mande avèk direktè pnh la, Mesye Frantz Elbé, pou ke l pran tout dispozisyon posib pou ke l frennen zak banditis k ap fèt nan kominote a. Konsèy Mobilizasyon Emèjans Patriyotik teni kont osi de lavi chè, grangou, chomaj ak ensekirite k ap taye banda nan mitan sosyete a. Plis pase 70 pousan pèp la nan grangou, nan bezwen alimantè ekstrèm. E nou remake pa gen bòn volonte bò kote gouvèneman an pou ke li pote asistans li bay popilasyon ayisyèn nan. N ap konstate ke gouvèneman ki la a deside mennen peyi a nan eleksyon paske se de KEP e de eleksyon l ap pale pandan pèp la li menm nan sitiyasyon l pa konn ki sen pou l priye ankò. Wi, Konsèy Emèjans, Konsèy Mobilizasyon Emèjans Patriyotik dakò fòk gen eleksyon ki fèt nan peyi a, byen si, dè eleksyon kredib, men fòk nou dakò politikman moman an pa favorab pou sa. Li pa favorab paske gon divizyon k ap ravaje kominote ayisyèn nan. Gon mank de konfyans. Nan sitiyasyon parèy, nou pa ka ale nan yon eleksyon bouyi vide. Kidnapin, ensekirite, mwen panse, ankò yon fwa moman pa posib pou nou kouri ale nan yon eleksyon ansanm avèk yon gouvèneman ki pa gen vrèman lejitimite. Paske, fòk nou klè sou sa, gouvèneman Ariel Henry an, donk, pa kapab asime responsablite sa pou kont li, san ke pa gen yon antant nasyonal ki fèt pou jwenn yon akò politik e sensè pou retire peyi a nan sa l ye la jodi a. Konsèy Mobilizasyon Emèjans Patriyotik ap salye kouraj tout gwoup ki mete enterè de kote pou yo rejwenn akò Penn, Montana e lòt akò yo, pou gade ansanm, fè yon brase lide, pou ke yo inifye ansanm dide ki genyen pou omwen dote peyi a de yon tranzisyon aprè 7 fevriye 2022. Men se yon tranzisyon de ripti. Pou n fè fas ak tout defi k ap tann nou, paske peyi a pa ka kontinye ap sonbre dans le désespoir, le chaos et la débandade. E nou panse fòk kominote entènasyonal la dakò. Si maleng Ayiti a jodi a rive fè java, se enjerans politik li nan peyi a ki koz sa rive la. E fòk nou menm Ayisyen, fòk nou dakò, pwoblèm Ayiti a, pou l rezoud, fòk se Ayisyen ki pou rezoud li nan inite. Paske pa gen yon moun, pa gen yon antite, pa gen yon pati politik ki ka kòlmate pwoblèm ki la a pou kont li pou l bay rezilta avè l. Se pou sa, n ap ensiste pou n mande pou nou kontinye fè fizyon dè zakò pou ke nou sòti peyi a nan mayas kote l ye la. Konsèy Mobilizasyon Emèjans Patriyotik ap mete aksan sou 7 fevriye 2022 pou nou di gouvèneman Ariel la ap pèdi ti kras lejitimite ke l te gen an. Si el p ap ka angaje peyi a Paske si pa gen yon akò politik ki jwenn, sensè e patriyotik avèk tout lòt sektè de la vi nasyonal, men sitou avèk le tiers du Sénat. Paske apati de 7 fevriye 2022, se pral sèl antite k ap gen lejitimite pou pran de desizyon konkrèt pou le peyi. Se pou sa nou di fòk nou chita pale, fòk nou planifye, fòk nou diskite pou nou retire peyi a kote l ye la jodi a. On gouvèneman tranzisyon bisefal 7 fevriye 2022 ki pou fè limyè sou kesyon lanmò Mèt Monferrier Dorval, sou kesyon lanmò prezidan Jovenel Moïse, sou masak Lasalin, masak Raboto e dòt masak ki fèt nan peyi a. Wi, s on gouvèneman tranzisyon ki pwal fè limyè sou lajan Petro Caribe, lajan CIRH. Se sa k fè n ap mande prese prese nou menm nan mobilizasyon Emèjans Patriyotik pou ke lapè retabli anndan sosyete ayisyèn nan, pou ke yo mete yon konsèy elektoral pwovizwa pou òganize eleksyon pou ranplase pèsonèl politik yo e konble vid enstitisyonèl peyi a konnen depi byen dè tan. Ankò yon fwa, Konsèy Mobilizasyon Emèjans Patriyotik ap remèsye laprès pou prezans li ki toujou la. Sèlman, nou pa ka pwente di dwa pou n di avèk kiyès. Se poutèt sa nou egzije pou ke gen yon antant nasyonal ki fèt. Wi, nou pale de yon gouvèneman tranzisyon bisefal, se paske nou menm nan Emèjans Patriyotik, nou rete atache avèk kilti politik peyi a, ki se yon prezidan nan palè nasyonal, yon premye minis nan primati ki pou gouvène peyi sa. Donk, nou ankò ankouraje tout moun e sesi, nou felisite Montana le fè ke l dezinye yon moun. Sa fè, sa moutre bòn volonte ki gen bò kote dè Ayisyen konsekan pou ke yo jwenn yon antant e yon akò pou soti peyi a kote l ye a. Nou pa ka dezinye, nou pa ka pwente di dwa pou n di men ki moun, men nou panse fòk gon chita pale ki fèt pou dezinye de moun ki pral reprezante peyi a valableman. Pale de Ariel pap gen pyès lejitimite, se pa rapò avèk 7 fevriye 2022 k ap senbolize otomatikman fen manda prezidan Jovenel Moïse. Donk, Nou di l pap ka angaje peyi a si pa gen yon akò politik. M panse nou menm jounalis, fòk nou teni kont de sa e n ap konprann klè ke li pap gen lejitimite pou l dirije pa rapò ke peyi an pap ka mennen pa sèlman Ariel. Li pap ka moute yon konsèy elektoral pwovizwa. Dayè nou kòmanse wè l. Gen de moun ke yo site non yo ki deside di non, yo pap antre nan yon konsèy elektoral konsa paske peyi a twò divize. Se nan kontèks sa nou di. Ariel pap gen lejitimite dekwa pou l mennen bak peyi a aprè 7 fevriye si pa gon antant nasyonal ki jwenn. Akò politik la avèk kiyès lè chak moun nan sektè a gen prezidan pa yo, gen PM pa yo? Les acteurs politiques mon vieux. Non.